Alo moun mwen yo, mwen salye nou. Mwen kontan pou m ansanm avè nou. Se tout yon plezi pou mwen ansanm avè nou, pou mwen pale ansanm avè nou de pawòl Bondye. Jodi a, mesaj sa mwen pote pou nou an, li trè enpòtan. M ap wè si m te ka fè l rapid, paske se yon mesaj ke m ta renmen nou pran pou l rantre nan nou menm, paske desizyon ke nou pral pran apre mesaj sa a, se li menm ki pral ba w lavi, oubyen si w vle chwazi lanmò, w al pran l, se laverite. Nou vin pale w de mond lan. Mond lan, ou konnen genyen sa ki bon, genyen sa ki mal. Sa se yon reyalite, ou pa ka di se pa vre. Ou konnen genyen bon moun tou, gen moun ki vle ede moun, ki fè sa ki byen, men se konsa tou gen moun ki vle detwi moun. Ou konnen sa tou. Egzanp lan klè, nou menm an Ayiti, nou wè sa k ap pase. Gen gang, yo fè chwa Satan, e ou kapab wè l klè. Yo pran pren pou yo pa pran bal, se Satan k ap opere. E Satan ame yo pou detwi moun. Pawòl Bondye di, Satan la pou l detwi, se sa l fè, se sa l fè. E tout moun ki asosye avèk Satan, ou pa bezwen pè mèt wè y ap ba w manje. Men, kè yo se pou yo detwi w. M vle w konprann sa. Ebyen, nou wè nan mond lan, genyen sa ki rele bon bagay avèk move bagay. Nou wè gen limyè, genyen fènwa. Nou wè genyen yon gason, genyen yon fi. Bondye kreye yo pa pè, li kreye yo konsa menm. Poukisa li fè sa? Se paske se konsa li vle fè l. Ebyen, se sa k fè ou gade ou wè nan mond lan, genyen lidè ki fè chwa pa yo menm tou. Genyen peyi ki kominis yo, nou konnen byen, lè kominis yo pa kwè nan Bondye. Yo di sa. Ebyen, depi ou pa kwè nan Bondye, se otomatikman ou asosye avèk dyab. Dyab pran ou kòm pitit li. And then, lè l pran ou kòm pitit li, w ap wè ke se detwi l ap voye w detwi lòt. Se pa mwen menm k ap di sa, men temwen yo la, oubyen n te ka di tout bagay m ap di yo, se reyalite. W ap wè sa. M pa bezwen konnen kèlkeswa kote moun nan ye, ke l te legliz oubyen ke l te rele pap, ke l te rele prezidan, ke l te rele kèlkeswa sa l te ka rele a, frè, sè, oubyen manbo, bòkò. Depi w gade w wè li nan kan kote se detwi l ap detwi moun, ou gentan konnen ki kan li fè. Paske kan Bondye a, se renmen l renmen. Bondye kreye nou pou nou renmen menm jan l renmen. Nou wè Bondye kreye nou paske non sèlman l kreye nou, li montre ke li renmen nou. Sa l fè, li avan menm kreye nou, li fè manje. Wi, li fè manje pou nou. Ou jwenn mango, ou jwenn tout fwi yo, ou jwenn lam veritab, ou jwenn diri, ou jwenn mayi, ou jwenn pwa, ou jwenn tout bagay nèt ki egziste pou nou manje. Se paske Bondye gentan konnen ke n ap bezwen bagay sa yo pou nou manje. E se menm jan avèk yon papa oubyen manman ki responsab. Lè ou fè yon timoun, ou jwenn yo gentan prepare pou timoun nan, se yo k travay pou timoun sa a kapab jwenn manje. E Bondye tèlman bon, ou wè timoun ki fèt avan timoun nan menm fèt, avan timoun nan menm fèt, manman timoun nan, lè l te jèn fi, li pa t gen lèt. Men Bondye gintan mete lèt nan tete fi sa a pou timoun nan jwenn pou l bwè. Men m ap mande w kòman nou pa janm panse a sa? Ebyen, se pa pou 100 rezon, se pa amou Bondye fè l. Ok? E nou menm kòm lòm, nou, malgre nou mechan, se vre, men depi nou wè moun nan fè yon timoun, li vle timoun nan, e pa moun ki mechan k ap bezwen detwi timoun nan, men ki vle timoun nan, ebyen sa l ap fè, ou wè l ap prepare l, li te achte lèt, li achte sesi, pou timoun nan manje. Sa vle di se pa amou ke l genyen pou timoun nan. Bondye moutre w se amou sa l genyen tou. So, Bondye se pwodui l pwodui, se bon bagay li fè. Ou kapab wè sa, Bondye, se sa l fè, kreye bon bagay. Ok? Men sepandan, Bondye detwi tou. Lè ou pa vle mache selon volonte li, li kreye w pou w ba l glwa, ou refize, ou fè chwa Satan, ebyen bon, ebyen tout sa k te rezève pou Satan, se fasil yo kapab rive w tou. Men sa n vin di w ke ou wè lidè yo menm atravè lemond, ou wè kominis, pati an, epi yo menm lidè sa yo di, bon nou menm nou pa kwè nan Bondye. Ebyen kisa w wè k pase? W ap wè North Korea, ki se yon peyi kominis, e moun sa yo pa jwe. Yo vle detwi. Lakay yo, yo kenbe tout moun an esklav. Lidè la, e peyi North Korea, prezidan se kòmsi se li pran pòz se Dye li ye, se li menm pou moun yo met ajenou pou yo priye l. E si w pa mache selon jan l vle, se tiye yo tiye w. E nou wè Larisi se menm bagay la, se menm peyi kominis yo ki on ti jan mete kò l on ti jan dousman, li pa pou moutre ke li pa twò kominis, men se menm bagay la pou okipe yo. Sa fè w wè moun lakay yo pa ka manifeste, yo pa ka fè anyen. E ou kapab menm wè yon pakèt lòt peyi, Lachin, levanjil pa ka preche. Se paske yo pa kwè nan Bondye. Ebyen, depi w pa kwè nan Bondye, ebyen, Satan reklame w, ebyen, ou pa gen anyen ke detwi. E sa fè, y ap chèche fè alye avèk yon pakèt lòt peyi, pran pòz y ap ede, paske se konsa Satan ye. Satan konnen nou renmen bagay, ebyen, li ofri w pou ka vini, vin jwenn ni, ebyen, se konsa pou l ka pran w byen. Yo konnen gen yon batay ki pral genyen, yon batay ant good, m te ka di ant bon e mal. A vle di, ant pitit Bondye yo avèk pitit Satan yo. Ebyen, nou di w byen, tout moun ki pa aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl yo, ou nan kan Satan, ebyen, ou se pitit Satan. Ebyen, batay sa ki gen pou al fèt, so, mesye sa yo, y ap chèche alye, pran lòt peyi, moutre y ap ede, pou yo fè w vin jwenn yo. Ebyen, nou vin di w ke pa rantre nan pozisyon moun k ap sèvi Satan. Paske, menm lè w wè y ap ede w, nan kè yo, Satan gentan rantre. Satan, se pa yon bagay ou pral wè, men se yon espri ki nan kè moun ki aksepte l yo, pou l fè yo fè sa ki mal. Sa fè w wè bòkò a, manbo a, se li k bay gang nan pwen. Se li menm ki ame gang nan pou detwi. Men nou pa konprann sa. E men nou chita ansanm avè yo, nou di bon, se ok, chak moun fè chwa pa yo. Wi, chak moun fè chwa yo, men ou bezwen konprann reyalite a. E lè ou konprann reyalite a, ebyen w ap fè bon chwa. Ou konnen ke Bondye kreye ni sa k bon, ni sa ki pa bon. Sa k pa bon an, nou konnen se Satan. Lè Bondye fin kreye l, ebyen, li vle pou l pran plas Bondye. Ebyen, Bondye repouse misye, li jete misye, voye misye al viv nan yon lòt planèt. Li jete misye anba. Men misye di, bon, kounye a la, mwen pral wè si m te ka pran kantite moun ke m kapab, moun ou yo ke w kreye a. Se sa fè ou wè, moun k ap sèvi Satan, se detwi l detwi. W ap wè, Satan fè moun nan pran manje, al jete nan kafou, gaspiye manje Bondye. Ou kapab wè, Se paske li pa, e pa li kreye manje. Tout sa l konnen Bondye pa vle w fè, se li l fè. Bondye pa vle moun gaspiye. Men Satan konn sa. Ou wè, Jezikri fè son mirak. Ebyen, nou tout tande pawòl sa a. Kote ke pwason avèk pen. Ok? Lè l fin fè mirak sa a, tout moun fin manje vant yo plen, tout ti moso ki te tonbe a, li di, pran yo, ranmase yo, mete yo nan yon panye. Nou te konnen te gen menm 12 panye ki te plen. Sa vle di Bondye pa vle gaspiyaj. E li kreye bagay yo, li pa vle sa. Li menm ki kreye yo, li pa ta renmen pou l wè vi w gaspiye. Se trè enpòtan. Men kounye a la, men li fè w avèk sa ki rele ou genyen lib pou chwazi ki sa w vle. Eben, se oubyen w chwazi Bondye, oubyen w chwazi Satan. Bon, lè Satan te fin tonbe, eben li kowonp, men, m te ka di moun nou menm, eben nou te separe avèk Bondye. Ebyen, Bondye ki gade, li wè Satan soti pou l pran tout moun, li kowonp yo, ebyen, li voye Jezi Kris vin rekonsilye avè nou. Men kounye a, li di, tout moun ki aksepte pawòl mwen, Jezi Kris se pawòl Bondye. Tout moun ki tande l, ki aksepte l, ebyen, m ap ba yo lavi etènèl. Se sa k fè, ou wè, nou menm kretyen, nou pwoteje. Satan pa ka fè m anyen. Satan ka eseye fè tout bagay, men l pa ka fè m anyen. Li pa ka fè w anyen, moun Bondye yo. Se pou w konprann ke se paske Bondye kouvri nou. Ebyen, si genyen yon papa ki ap kouvri moun, ki ap pwoteje w, menm jan w wè li pwoteje bagay li fè yo, li, ou konprann, Bondye renmen wè bagay ke l kreye yo byen bèl. Ebyen, bon, m pa kwè ke ou menm ou ka chita pou di, bon, m ap pran pati Satan an, epi, kounye a la, lè tan an rive, Bondye gentan di, pati Satan an, li genyen pou l detwi, e a tout anj oubyen moun ki swiv li. So, m vin di w, ou menm k ap tande mesaj sa a, retire kò w nan kan Satan an. Depi w konnen bagay la pa bon, retire kò w, pa fè kòmsi w pa konnen, retire kò w ladan l. E denonse sa k pa bon. Menm jan nou wè gouvènman ayisyen an, ayisyen yo, nou te ka di plizyè gouvènman k pase yo, enkli sa ki la a kounye a, yo pa gen lanmou pou moun. Sa pa mele yo, se pòch yo y ap boure avèk lajan, moun mouri, se pa mele yo, pa fè okenn previzyon pou eseye sove lavi. E tout bagay sa yo, se moun ki fè pati Satan. Ou tande temwayaj, sa ki vin bagay la pale, nou te tande Timote k ap pale kòman ke se gwo espri yo desann pou yo fè moun aksepte sa yo vle. Nou tande tout bagay yo, bagay yo repete paske Jezikri gentan di ke pa gen sekrè k ap rete san l pa devwale. Menm lè nou tande, nou pran pòz nou pa tande. Mezanmi, m p ap pale anpil, m vin di nou, retire kò nou nan kan Satan. Pa sipòte sa ki mal. Pa foure kò w, nou menm ki chita, m konnen pifò Ayisyen, se Poutine, se Lachin, se, sa vle di ou plis santi ke n ap chèche pati dyab yo ke nou chèche Bondye. Sa pa vle di tout moun ki petèt ki Ozetazini oubyen ki nan lòt peyi ki pa kominis yo, tout lidè yo, sa pa vle di yo se moun Bondye tou. Paske Satan genyen moun li tout kote, jan m te di an. Li genyen yo anndan legliz, li genyen yo tout kote. Men li di w sèlman kòman w ap rekonèt yo, aprè pawòl Bondye, se pa aksyon yo. Aksyon, lè ou gade ou wè moun nan se detwi l vle detwi, ou konnen li pa moun Bondye. Paske Bondye se renmen l renmen. Mezanmi, mwen kontan pou m te pale ansanm avè nou, e nou p ap bliye ke nan liv Ezayi 45, vèsè 5 a 8, Bondye di se li menm ki kreye tout bagay. Li fòme limyè, se li menm ki kreye limyè, se li menm ki kreye fènwa. E li kreye dezas tou. Sa vle di, lè l pase rivyè a lòd, lè l pase van lòd pou l soufle, lè l fè, se li menm ki fè yo. Ebyen, kounye a ou menm, si w fè chwa Bondye, ebyen bon, menm lè ke ou ta detwi nan bagay sa yo, paske lè Bondye pa kontan, oubyen li fè yon dezas, pafwa menm sèvitè l ka pase ladan l, men menm lè w pase, pa bliye, vi sa n ap viv lan, se yon vi tanporè, e nou gen pou nou ale, yon fason oubyen pou yon lòt, ebyen, vrè vi a, se lè w fin mouri. Pinga moun di m ke o yo pa konn fè rèv. Ou kouche ou wè w ap reve ou yon kote. Kisa l ye? Se nanm ou k ap fè jènjan, ki pral vizite yon seri de kote. Ebyen, nanm nan, se li menm ki ou menm, e se li menm ki p ap mouri. Ebyen, menm lè w wè kò a detwi, ebyen, nanm nan li menm, se li k pral jwenn avèk Bondye. Li te fè byen, li te chwazi pati Bondye a, ebyen bon, l ap jwenn rekonpans. Se konsa l ap jwenn rekonpans Bondye. Li pral jwenn lavi etènèl e l ap viv byen. Men, si w fè wout Satan an, kote ke Satan se detwi l ap detwi menm jan avèk gang yo, e nou bezwen priye pou yo tout, paske anpil ladan yo pa t konnen pawòl Bondye. Ebyen, nou ka priye pou yo. Ou menm ki deja aksepte Jezikri kòm Sovè ou, se djòb ou priye pou sa yo ke Satan rantre nan kè yo, k ap swiv Satan, k ap detwi. Men, ou menm ki poko aksepte Jezi, jan mwen te di w lan, Jezikri se pawòl Bondye. Bondye voye yon moun vin rekonsilye avè nou, se Jezikri. Ki aksepte, li mouri sou lakwa, kite Satan, asosye Satan yo avèk yon pakèt lidè ki te nan legliz, ki pa t ap fè travay Bondye, paske se konsa Bondye ye. Depi w ap blofe moun, ou pa fè travay Bondye, ebyen, l ap kite Satan rantre nan kò w, ebyen, nan kè w pou fè sa ki pa bon, menm jan avèk moun Satan yo. Ebyen, se konsa, menm lè se volonte Bondye, li te voye l pou l mouri, se konsa l ye, ebyen, Jezikri aksepte mouri pou l kapab ba w lavi. E tout moun ki kwè nan mwen menm, tout moun ki aksepte m, ebyen, yo ap gen lavi. Men se pou sa nou vin ofri w, pa gen lòt chemen. Pa kite moun k ap vin di w lòt chemen, legliz katolik ki se menm legliz dyabolik, paske orijin yo se Women yo, Women yo nou konnen se le dyab, se yo ki te tiye Jezi. Yo vin fòme tèt yo, Satan vrèman entèlijan. Yo fè yo yon lòt fason, jis pou yo ka pran plis moun, fè moun al swiv yo, men nou konnen orijin legliz katolik, li vyen di dyab women. Ebyen, lè Women, yo gen dye pa yo, ki se Satan, yo asosye avè yo. Ebyen, pa kite yo k ap ba w manti, paske pa bliye, Satan, se sa l fè, bay manti, epi detwi moun. Soti kò w nan mitan moun k ap bay manti, retire kò w nan mitan moun k ap detwi moun, ebyen, vin jwenn Jezi. Vin aksepte l, e swiv li. Ou ka sèlman priye kote w ye la. Ou repanti lè w fin tande mesaj sa a, di, Jezi, m aksepte w kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen vle swiv ou. Epi fè sa avèk tout kè w, ebyen se konsa w ap wè Bondye fè chemen pou ou. Epi chèche asanble pou al tande pawòl Bondye, y ap eksplike w li, e sa pawòl Bondye di, y ap eksplike w pawòl lan, menm lè ke yo gen dwa pa fè l, ebyen Bondye. li menm ap fè yon fason pou w tande pawòl la. Ebyen, ke Bondye avè w, pase yon bon moman e a la pwochèn. Babay.